Ap salye laprès, pale, ekri, televize ak an liy. E n ap felisite nou pou gwo jefò n ap fè, malgre entimidasyon, pou n kenbe pèp la toujou enfòme. Nou menm nan Kowalisyon Fanm Angaje pou Ayiti ak lòt òganizasyon fanm yo, ap deplore jan gouvènman defakto Jovenel Jouthe la ap kraze peyi a. Se avèk anpil lapenn n ap konstate lavi pèsonn pa vo anyen nan peyi sa. N ap raple mesyedam defakto sa yo, lajan y ap touche e y ap gaspiye a, se kòb taks pèp la. Sa vle di, nou gen tout dwa nou pou nou poze yo kesyon e yo dwe nou tout eksplikasyon. Se poutèt sa, n ap mande pou limyè fèt e pini tout moun ki konplis nan lanmò 5 polisye yo nan jou ki te 12 mas la. Nou voye senpati nou bay fanmi, zanmi moun sa yo. Nou menm nan kowalisyon an, nou ap soutni yo e nou di yo kouraj, pa moli. E nou kontinye ap bat yon gwo bravo pou desizyon Lakou Siprèm nan, kote li bay òd liberasyon pou 17 moun yo te arete ilegal jou ki te 7 fevriye a, kote gouvènman defakto Jouthe Jovenel la t ap fè montaj san fondman. E n ap mande pou òd sa egzekite. Nou menm nan kowalisyon an ak lòt patnè l yo ap kore 3 jounen mobilizasyon k ap fèt soti 28 mas pou rive 30 mas la, jan nou abitye fè l deja. Nou mande pou tout fanm konsekan vin patisipe nan mach la. Vini pou n rele anmwey nou bouke, souf nou ap koupe, nou soufri twòp paske nou bouke wè jan pitit nou ap mouri, jan y ap kidnape yo, jan y ap vyole yo. Kote Leta pèpè a mare sosis li ak bandi sa yo. Fòk nou al di ase! Se twòp atò, nou fout bouke, zantray nou ap dechire. E n ap tou pwofite envite tout fanm alawonnbadè nan yon gwo aktivite k ap fèt jou 3 avril la, k ap fè 35 lane depi yon pakèt fanm ayisyèn te pran lari a pou reklame dwa yo kòm fanm, kòm moun pou n patisipe nan tout desizyon. E se sa n ap toujou di, nou p ap tounen nan diktati ankò. Fwa sa, fòk sa chanje, fòk Ayiti viv lib e demokrasi. Mèsi.